ka manyen non. E pa kouche l. Tande la, tande la. Li ka manyen non. Pòtrè w. Pòtrè m, pòtrè m. Wè si m pa bèl nan pòtrè sa, m pa bon. Mwen t ba w pi bo gason. Ou mete pi bo gason ladan l? Lenbe. Retire tèt ou, mete l nan tablo a. Retire tèt mwen. Lenbe m ye la, m tande w pote yon gwo kado mwen pandan m nan Fap Plaza la, nan chanm otèl la, ou frape, ou di vag! Vag! Ou kontinye ap jwenn 2 lane wi. Bondye kontinye ap beni w, konprann? Men ni papa, men 2 lane pa m rete pou nou bay. Gade, mi te di, pòtrè a pi bèl ke mwen. Pito m te ret nan tablo sa, jan m wè bagay sa. Mwen, n ap dekaste l mwen, mesye. M ap tann, mesye. Pa moute mal la de papa. Oh, mezanmi, mesye. Oh! Bon bagay, e nou ye men ni. PC1 konfime. PC1 konfime, PC1, nou konn ba yo deja. PC1 pou konfime. Nou konn ba yo deja. E ou fè l. Nou de fè l. Figi m anpil vre papa, e de moun ki pou fè l. M pap ba w manti yo, m santi travay la ap fèt e m ap travay plis. Ou konprann? M ap di tout moun, fanatik mwen k ap plenyen pou 2 lane, pou bagay, m pap ba w manti, sa plis ke 2 lane. Ou konprann? Sa la pou toutan. Epi m wè sa, ou konprann, lè nèg la vini li di w bon bagay, ou konprann? 2 lane a se yon ekriti. Ou konprann? Ekriti a prale, ou konprann, men sa k ap rete. 2 lane a se yon ekriti, men sa se pòtrè a. Jan, mesye m pa gen 5 jou depi m pran abiman sa non, chapo sa. Se menm nan foto m pa ka antre non, sa reyalite pi rèd. Mesye, apa n fè ti dyaman sa tou mesye. Bon bagay, bon bagay. Lenbe cheri, moun Kap Ayisyen renmen m anpil. M kontinye ap leve twofe. 2021 twofe, 2022 twofe pi rèd. Pòtrè k ap fèt. Li pa yon jwèt menn. 10 kòmandman te ekri sou yon wòch. Yon nèg pran bagay, ou pran tablo, l ap fè w. Se gwo bagay. Si w pa la, si w pa di l fè w, ou debake vin jwe nan yon zòn. Ou konprann? Jodi a 11 fevriye. Men li papa. Vag lavi. Peze 1, konfime. Kisa n ap fè? N ap peze 1? Konfime. Peze 1? Konfime. A di m konfime. Pwofèt la zanmi m. Ok? A pa pèfòmans. M gen aparans, m gen pèfòmans. Kalmason pa lanbi, aka pa kibi, kibòd pa akòdeyon, gita pa vyolon. Ou konprann? Sa vo plis ke lò. Epi vag la va kontinye travay. Anpil love mesye. Mwen menm papa, nou gen twofe pa nou a pa m ba l leve. Bon bagay. Foto, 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 foto. Men afè m papa. Men koup mwen. Men koup la. Kamera. Poko ka manyen non. Tande la, tande la. Li ka manyen non. Pòtrè w. Pòtrè m, pòtrè m. Wè si m pa bèl nan pòtrè sa, m pa bon. Mwen t ba w pi bo gason. Ou mete pi bo gason ladan l? Lenbe. Retire tèt ou, mete l nan tablo a. Retire tèt mwen. Lenbe m ye la, m tande w pote yon gwo kado mwen pandan m nan Fap Plaza la, nan chanm otèl la, ou frape, ou di vag! Vag! Ou kontinye ap jwenn 2 lane wi. Bondye kontinye ap beni w, konprann? Men ni papa, men 2 lane pa m rete pou nou bay. Gade, mi te di, pòtrè a pi bèl ke mwen. Pito m te ret nan tablo sa, jan m wè bagay sa. Mwen, n ap dekaste l mwen, mesye. M ap tann, mesye. Pa moute mal la de papa. Oh, mezanmi. Mesye. Oh! Bon bagay, e nou ye men ni. PC1 konfime. PC1 konfime, PC1, nou konn ba yo deja. PC1 pou konfime. Nou konn ba yo deja. E ou fè l. Nou de fè l. Figi m anpil vre papa, e de moun ki pou fè l. M pap ba w manti yo, m santi travay la ap fèt e m ap travay plis. Ou konprann? M ap di tout moun, fanatik mwen k ap plenyen pou 2 lane, pou bagay, m pap ba w manti, sa plis ke 2 lane. Ou konprann? Sa la pou toutan. Epi m wè sa, ou konprann, lè nèg la vini li di w bon bagay, ou konprann. De lane a se yon ekriti. Ou konprann, ekriti a prale, ou konprann, men sa k ap rete. De lane a se yon ekriti, men sa se pòtrè a. Jan, m pa gen 5 jou depi m pran abiman sa non, chapo sa. Menm nan foto m pa ka antre non, sa reyalite pi rèd. Mesye, apa n fè ti dyaman sa tou mesye. Bon bagay, bon bagay. Lenbe cheri, moun Kap Ayisyen renmen m anpil. M kontinye ap leve twofe. 2021 twofe, 2022 twofe pi rèd. Pòtrè k ap fèt. Li pa yon jwèt menn. 10 kòmandman te ekri sou yon wòch. On nèg pran bagay, ou pran tablo, l ap fè w. Se gwo bagay. Si w pa la, si w pa di l fè w, ou debake vin jwe nan yon zòn. Ou konprann? Jodi a 11 fevriye. Men li papa. Vag lavi. Peze 1, konfime. Kisa n ap fè? N ap peze 1? Konfime. Peze 1? Konfime. Ay di m konfime. Pwofèt la zanmi m. Ok? Apa pa pèfòmans. M gen aparans, m gen pèfòmans. Kalmason pa lanbi, aka pa kidi, kibòd pa akòdeyon, gita pa vyolon. Ou konprann? Sa vo plis ke lò. Epi vag la va kontinye travay. Anpil love mesye. Mwen pa nou gen twofe pa nou a pa n ba l leve. Bon bagay. Foto, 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 foto. Men afè m papa. Men koup mwen. E double la.